Bonjou e bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Bon, m fè videyo sa pou m vin esplike nou kèk bagay pou evite fè lè ke ou se yon youtubè. Pou evite fè yon fason an ka ke ou ta rive nan moman pou ou ta monetize chanèl YouTube ou pou pa gen pwoblèm. Se sak fè videyo sa ou gen tout rezon pou fin gade l paske m pral pale w de kèk bagay pou evite fè lè w fèk ap debite sou YouTube pou evite nan moman pou ta fè kòb la sou YouTube pou pa gen pwoblèm avèk chanèl YouTube ou. Avan w fin gade, avan w gade sak pral fèt la la, n ap swete w abòne ak chanèl la epi aktive notifikasyon an si tout fwa ou vle rete an kontak ak chak sa nou lage. Deja, mèsi! Men kijan pou abòne ak chanèl la, ou tcheke logo story, li moute, ou abòne, ou peze bouton notifikasyon an, konsa wap ret konekte a chak fwa m lage yon videyo wap ka li yo. Ok, premye bagay pou evite fè lè w gen yon chanèl YouTube, pou evite ke w gen pwoblèm nan moman ke w rive pou w ta monetize chanèl YouTube ou, se evite mande pou moun abòne w nan kòmantè sou Facebook. Pafwa anpil moun pran plezi, a chak moun ki fè yon pòs, yo santi ke moun sa se moun ki gen moun dèyè l, yo plede di, mezanmi abòne m silteplè, swa nan kòmantè, y ap nwi moun, vire tounen. Gen moun, depi se, depi pòs la gen 100 kòmantè, ou p ap pa wè yo la, nan, yo lage link yo nan yon kòmantè k ap mande pou moun abòne yo. M ap mande nou evite fè sa. An ka ke lè w fin fè tout sa ke YouTube mande pou fè yo, pou pa gen pwoblèm avèk chanèl YouTube ou. Evite fè sa. Ok, dezyèm bagay pou evite fè ankò, se evite swa fè videyo sou chanèl YouTube ou, sa vle di si w fèk kòmanse, se evite fè l avèk swa yon mayo oubyen yon chemiz de mak, kote mak la parèt. Sa vle di evite fè l. Nan ka sa, ou vin parèt kòmkwa se yon moun k ap fè piblisite, e YouTube pa dakò pou fè piblisite, sitou gen anpil gwo konpayi ki ap swiv videyo moun, YouTube yo ka mande w pou w siprime l, lè sa ou ka gen yon avètisman, lè sa ou ka gen pwoblèm avèk chanèl YouTube ou. Avèk sa, evite fè l, lè w ap fè, swa w ap fè yon videyo, mete sou chanèl YouTube ou, pa fè l avèk gran mak. Anpil moun ki pran plezi nan mete gwo mak mayo, parèt fre, swa toujou bat pou fè videyo avèk mayo senp, san mak ladan l. Petèt ou menm ou ka gen yon mayo ou fè yon grafiti ladan l, li ka parèt pi bon pou ou. E twazyèm bagay pou evite fè avèk chanèl YouTube ou, se evite ou menm gade pwòp videyo ke ou lage sou chanèl YouTube ou sou kont ou. Lè wobo YouTube la verifye, li wè se ou menm k ap plede gade videyo ou, e sonje ke tout gade w ap gade videyo ou, view sa yo konte nan lè ke YouTube mande pou genyen pou monetize chanèl ou a. Eskize, si tout fwa se ou menm ki pran plezi nan gade videyo a, gade videyo a, kòm kwa w ap bay videyo a lè, w ap bay videyo a view, lè w rive nan moman pou monetize chanèl ou, ou ka gen gwo pwoblèm ak chanèl YouTube ou. Epi pou nou tèmine, m ap di nou, li evidan, se yon bagay ki easy pou nou jere chanèl YouTube nou. Se pou nou fè 1000 abòne a, se yon bagay ki fasil. Jis bezwen antre nan gwoup, abòne, pataje l ansanm. Men, konsèy m ap ba w, pa janm fè abòne, pa janm nan pataje abòne avèk kont chanèl la. Epi, evite fè pil abòne pa pil, pil, pil. Pafwa, anpil fwa ou konn fè abòne, epi lè w gade w wè YouTube retire pi fò. Pafwa se pa fo yo fo. Men se lè w fè pil abòne pa pil, epi tou anpil fwa gen moun nou konn fè abòne, e ki konn pa gade videyo yo vre. Si moun nan pa gade videyo a pandan 2 minit, YouTube p ap apwouve abòne a. Epi tou, si n ap plede fè pil, pil abòne, pil abòne, YouTube p ap apwouve l, epi evite fè abòne sou kont chanèl YouTube la. Paske pou nou fè 1000 abòne a, se yon bagay ki easy, 4000 è, se yon bagay ki easy. Sèlman ou bezwen gen yon moun lòt kote ki kapab fè yon playlist pou ou. Sa se konsèy sa yo m te pote pou nou e pou chanèl YouTube nou. Epi, pou lòt bagay ankò pou evite fè, se evite gade pwòp videyo ou. M te pale sa deja. Bon, m panse ke videyo sa te itil anpil nan nou. E m panse n ap pran leson de sa m pote pou nou an. Li gen plis bagay toujou, men m pote sa yo ki yon ti jan plis pèsonèl pou nou an. E ke Bondye beni nou. E pataje videyo a, si toutfwa ou gen yon zanmi w ki fèk gen chanèl YouTube, pou evite ke li pran nan pyèj. Pafwa, anpil fwa, ou ka vin fè chanèl la, ou gen 1000 abòne a, ou gen 4000 è, epi lè w rive pou monetize l, YouTube pa ba w aksè, paske gen anpil prensip ke ou vyole. Konprann? Se evite fè mayo, fè videyo avèk mayo gwo mak, evite play ankò pwòp videyo ou ankò sou chanèl la, paske tout lè sa yo konte. Evite lage link chanèl YouTube ou nan kòmantè moun sou Facebook. Epi evite pèsiste moun, fòse moun pou mande abòne. Ou konprann? E si toutfwa yon moun mande abòne avèk ou, toujou bat pou l gade videyo a pou omwen 4, 4, oubyen 2 minit tou, oubyen 2 minit, se kapab bon. E kanmenm m panse videyo sa te itil nou. M swete nou yon gran mèsi ou menm ki te pran tan t ap gade videyo sa. M panse konsèy sa kanmenm itil chak nan nou ki la. Mèsi epi pataje sa a tout moun ki gen chanèl YouTube. M panse l ap vrèman bon pou ou e pou lòt moun nan tou. Paske mwen menm, m fèk ap debite vrèman men m chache enfòme anpil, gen anpil bagay m gentan konnen e m ap evite fè depi kounye a. Deja, mèsi, se Louko Story ki te pote konsèy sa pou nou. Mèsi. Men kijan pou abòne ak chanèl la. Ou tcheke Louko Story, li moute, ou abòne, ou peze bouton notifikasyon an. Konsa wap ret konekte a chak fwa m lage yon videyo, wap ka li yo.